Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. E nou fè videyo sa pou nou kapab montre a tout moun ke se Jezi ki se tout bagay pou mwen, pou nou. Si ou gen yon lòt moun ki se tout bagay pou ou, chante sa pap di anyen pou ou. Men si ou konnen ke se Jezi ki se tout bagay pou ou, ou va koute chante sa avèk kè ou, avèk nanm ou, avèk lespri ou, e ou va bay glwa a sila ki merite glwa. Nous remercions le Seigneur de ce que Jésus est tout pour nous. Il est tout pour nous. Nous ne pouvons rien dire de plus. Il est tout pour nous. Jezi se tout bagay pou mwen. Lapè, lajwa, lavi. Se li ki fòs mwen toulèjou. Mwen ta tonbe san li. Lè m santi m tris, se li m chache. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Lè m santi m tris, li fè mwen ge, li renmen m. Jezi se tout bagay pou mwen, nan tout eprèv chak jou. M ale kote li pou byenfè, e li ban mwen yo toujou. Li voye solèy ak lapli, li ban nou rekòt avèk fwi. Solèy, lapli, rekòt ak fwi, li renmen. Jezi se tout bagay pou mwen, mwen va rete fidèl. Li si fidèl pou mwen toujou, mwen pap kapab nye. Lè m ap swiv li, mwen pap pèdi. Li veye mwen jou avèk nwit. Mwen pou swiv li jou avèk nwit, li renmen. Jezi se tout bagay pou mwen, pa gen pi bon zanmi. M ap mete pou letènite tout konfyans mwen nan li. Lè li renmen m se bèl lavi, li bèl li pa pe janm fini. Vi etènèl, jwa etènèl, li renmen. Lè Kris renmen w se bèl lavi, li bèl li pa pe janm fini. Vi etènèl, jwa etènèl, li renmen m. Lè Jezi renmen mwen se bèl lavi, li bèl li pa pe janm fini. Vi etènèl, jwa etènèl, li renmen m. Jezi se tout bagay pou mwen, nan tout eprèv chak jou. M ale kote li pou byenfè, e li ban mwen yo toujou. Li voye solèy ak lapli, li ban nou rekòt avèk fwi. Solèy, lapli, rekòt ak fwi, li renmen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci pour l'amour dont tu nous as témoigné. Mèsi Seyè paske ou renmen nou anpil. Ou tèlman renmen nou, ou bay lavi ou pou nou. Ou tèlman renmen nou, ou desann jiska nou menm. E Seyè, nou kapab di, si gon moun ki renmen nou, se Jezi l rele. Amèn. Si gon moun ki renmen nou, se Jezi l rele. Si gon moun ki prèt a ale jiskobou pou nou, se Jezi. Si gon moun ki prè a done dènye gout san l pou nou, se Jezi. Lòt yo, yo renmen nou tou. Hum? Yo renmen nou tou. Mari a renmen nou tou. E madanm nan renmen nou tou. Pitit la renmen nou tou. Nou renmen yo tou. Men si gon moun ki renmen nou, se Jezi. Amèn. Nou beni non ou, Seyè. Nou beni non ou. Ou se tout pou nou. Lè nou di ou se tout pou nou an, Seyè, ou se tout pou nou. Se ou ki lajwa nou. Se ou ki fòs nou. Si pa sa, Senyè, nou pa te ka kanpe ankò. Ènmi an, li ta gentan febli nou deja. Li gen zam nan men l pou febli nou. Li gen tout kalite taktik. Se pa yon nonm piti ke l ye. Se yon gwo ènmi li ye. Li gen tout kalite trik, li gen tout kalite teknik. Li travay fò tou pou li annuiye nou. Li travay fò pou li redui nou a neyan. Li travay fò pou li domine sou lemonn. Li travay fò pou li kontwole chak pitit Bondye. Men Jezi travay pi fò. Amèn. Jezi bay dènye gout san l pou nou. Amèn. Jezi sove nou. Li sove nou pou lesyèl. Li sove nou pou lavi etènèl. Nou beni non Bondye. Maten an nou vle medite ansanm avèk ou. Nou renmen Jezi. Si gon pasyon ke nou genyen, se pou Jezi. Si gon lanmou ke nou genyen, se pou li. Tout pasyon nou se chante, se adore Bondye. Nou pa gen lòt pasyon. Amèn. Amèn. Lòt pasyon yo, yo pasajè. Men pasyon sa, li vo kichòy. N ap li ansanm avèk ou nan Danyèl, Danyèl chapitre 4, vèsè 30, vèsè 34 jisko vèsè 37. N ap li ansanm avèk mwen. Après le temps marqué, moi, Nebucadnezzar, je levai les yeux vers le ciel, et la raison me revint. J'ai béni le Très-Haut, j'ai loué et glorifié celui qui vit éternellement, celui dont la domination est une domination éternelle et dont le règne subsiste de génération en génération. Tous les habitants de la terre ne sont à ses yeux que néant. Il agit comme il lui plaît avec l'armée des cieux et avec les habitants de la terre. Et il n'y a personne qui résiste à sa main et qui lui dise: Que fais-tu? En ce temps, la raison me revint. La gloire de mon royaume, ma magnificence et ma splendeur me furent rendues. Mes conseillers et mes grands me redemandèrent. Je fus rétabli dans mon royaume, et ma puissance ne fit que s'accroître. Maintenant, moi, Nebucadnezzar, je loue, j'exalte et je glorifie le roi des cieux, dont toutes les œuvres sont vraies et les voies justes, et qui peut abaisser ceux qui marchent avec orgueil. Nou beni non Letènèl pou pasaj sa li voye nou ladan ni. Se yon pasaj kote tout kretyen konnen. Petèt moun ki poko, ki pa konn li Labib gen dwa pa konnen, men se istwa yon wa ki te rele Nebikadneza ki te fèy de fè. E se anba men li ke Danyèl li te jwenn pinisyon, kote ke yo te pèsekite Danyèl, yo te lage li nan yon fòs lyon. Chemen sèvi Bondye pa yon chemen ki fasil. Li pa yon chemen ki fasil paske nou p ap bay manti. Nou p ape pale moun mal, nou p ape tiye moun, nou p ap vle wè mechan lakay nou, nou pa renmen tripotay. Konsa, sèvi Bondye pa fasil. E Dànyèl te tonbe anba men Nebikadneza, kote ke yo te mande pou yo te jete Dànyèl nan fòs o lyon, paske Dànyèl pa t fè menm jan ak tout moun. Maten an, nou menm ki kretyen, e yo ka twouve nou pèdi sans, paske nou pa vle fè menm jan ak tout moun. Nou pa ka fè menm jan ak tout moun. Zanmi, si w ap sèvi Bondye, w ap sèvi l. Si w p ap sèvi l, ou p ap sèvi l. Men, ou pa ka fè menm jan ak tout moun. Ou pa ka fè sa lemonn ap fè. Ou pa ka viv menm jan avèk yo. Ou pa ka reflechi menm jan avèk yo. E tou, ou pa ka nan menm sosyete avèk yo. Maten an, nou vle estatye sou sa Nebikadneza di. Nou vle montre w ke Bondye, anpil moun konprann ke Bondye se pòv yo, se yon Bondye pòv li ye sèlman, se yon Bondye moun ki pa kapab, se yon Bondye moun ki grangou, se yon Bondye moun ki toutouni, ki pa gen rad pou yo mete sou yo, e ke depi yo wè kretyen, yo asosye li avèk povrete, avèk touni, avèk san anyen ditou. Men nou di manti, nou di se pa vre. Bondye gen tout moun nan wayòm li. E Nebikadneza, kòm yon wa, li te leve zye li vè syèl la, e li te glorifye Bondye pou tout zèv Bondye te fè. E li te reyalize ke Bondye li menm, li kapab bese moun ki ògeye, moun ki panse yo yo gwo, moun ki panse yo rich ase, yo gen tout konesans, yo pa bezwen lòt moun, yo sifi pou tèt yo, yo ase bèl mannken, yo ase gran pou fè wout yo pou kont yo, yo ase kosto, yo ase entèlijan pou yo avantire yo, pou yo reyisi. Men nou reyalize ke Nebikadneza, antanke wa, li twouve ke Bondye w wè la, li gen tout pouvwa. Li gen tout pouvwa e li bese ògeye yo. Li bese moun ki panse yo pi wo pase tout lòt moun. Li bese moun ki panse yo genyen plis konesans pase tout lòt moun. E dèfwa, ki sa Jezi fè? Li itilize yon bagay ki vil nan mond lan pou l konfonn anpil saj, anpil moun ki di yo gen gwo lespri, anpil moun ki vle fè yo pase pou entèlijan. Nou entèlijan lè nou ap sèvi Bondye. Nou entèlijan lè nou di non a peche. Nou entèlijan lè nou kouri pou mechanste. Nou entèlijan vre lè nou kouri pou bay manti, lè nou kouri pou ògèy. Menm jan Nebikadneza, li te reyalize ke li te ògeye e li te jwenn gras Bondye. Bondye te retounen li nan glwa li ankò. Bondye te retounen li nan tout splandè li paske li te reyalize ke Bondye sa son Bondye ki bese moun li vle, li leve moun li vle. Maten an, nou beni non Bondye. Li se tout pou nou. Li se sila ki va leve nou. Li se sila ki va touche nou. Li se sila ki va trase plan lavi nou. Li se sila ki va geri nou. Li se sila ki va ban nou manje. Li se sila ki va peye dèt nou yo. Li se sila, li deja peye dèt nou yo deja. Amèn. Amèn. Men pou sa yo ki poko konnen Bondye, nou vle pale, li se sila ki kapab fè yo rich tout bon vre, li se sila ki kapab anrichi yo, li se sila ki kapab ba yo lavi etènèl. Nou voye videyo sa, nou pa voye l pou fè vedèt. Si se vedèt w ap chèche, e pa la nou vedèt la. Nou vedèt vre wi, men se pa la. Se pa jodi a. Amèn. Bondye beni w. Amèn.